Ou di konsa ke no trespassing. Epi meton tè a ou achte l, ou pa ka pile la. Depi ou pile l, y ap arete w. Wè l. Yo ka vini. Se sèlman Letènèl ki ka goumen avèk Hillsborough County pou ou menm. Nou dakò avèk sa? Ou pran avoka nat marinad, anyen p ap pase yo. E Leta yo ye. Donk, m panse ke nou va konprann sa, paske kounye a nou granmoun, se lakay nou nou ye. Piske w granmoun lakay ou, tout bil ou. E sa fè tout jèn yo, avan nou sòti, pran sa paran nou ap fin ba nou avan yo. Paske si nou pa rete lakay paran nou pou n fin pran yo n al nan bil, bon, kounye a la, ou fin granmoun kounye a la, ou pa pral di papa w pou peye kay la pou ou, ni peye bil machin ni. Alo? Ok. Jan 2, vèsè 1 a 11, ann kanpe. Sè Hugo e pitit kay ou ye, nou pa, chak kou w vini nou pa bezwen ap di sa, paske e la w ye, se ou menm ki, e m pa fè w pase devan pou w vin di kote w ye, paske chak fwa m voye je mwen m wè nou la fò nou vin di, paske se la Bondye mete nou, se la Bondye mete nou, fò w konn kote Bondye mete w, ok. Ou konn kote Bondye mete w. Ou konnen youn nan bagay ke n ap di avan ke nou kòmanse preche, youn ki vin pran de twa vèsè menm jan ansanm avè w devan pastè Rejwi. Li chita la m ap fè etid biblik. Epi ou nan etid biblik la tou. Epi l ap pran nòt ansanm avè w. Epi kounye a lòt mwa l pale nan tèt ou, li di m pral pastè ou, m ap pastè w kounye a. Ou egare. Paske si w t ap pastè, bon ou kwè e menm kote w nan lekòl la ou vin pran, ou vin pran nòt ansanm avèk mwen. Ou pa ka di kounye a w pwofesè, kilè w pwofesè sa la? Alo? Fè yon ti reflechi sou sa m di w la. Ou pa ka youn ki chita bò kot tankou jan w wè sè Ostin prè medam yo la, bò kot sè Malèn nan. E sè Malèn di sè Ostin konsa lòt semèn nan m pral fè yon legliz wi, w ap fidèl mwen tande. Si sè Ostin entèlijan pou l di sè m sot kò sou mwen ou menm e pastè. Bon, bon, e lè w ye ansanm avèk mwen, e nan klas lè w ye ansanm. Lapè avèk nou legliz. Met tèt nou an plas tande, mekòp may nou oke. Ya. Ann ale, Jan 2, vèsè 1 a 11. De jou apre sa, te gen yon maryaj lavil Kana nan peyi Galile. Manman Jezi te la. Yo te envite Jezi ak disip li yo nan nòs la tou. Rive yon lè, pa t gen diven ankò. Manman Jezi di l konsa, Yo pa gen diven ankò non. Men Jezi reponn li, Nan ki sa mwen ye avè w, madanm? Nou soulinye sa? Nan ki sa mwen ye avè w, madanm, lè pa m nan poko rive? Lè sa a, manman Jezi di moun yo ki t ap sèvi yo, Fè tout sa li di nou fè. Te gen sis gwo ja ki te fèt an wòch, sis gwo ja ki te fèt an wòch, ki te sèvi pou Jwif yo lave kò yo daprè koutim yo. Yo te gen, yo te gwo ase pou chak te kenbe 20, 20, 30 galon konsa. 20, 30 galon chak wi. Jezi di moun yo ki t ap sèvi yo, plen ja yo dlo. Yo plen yo rabouch. Yo plen yo rabouch. Lè yo fin, lè yo fini, yo di Jezi pran ti gout nan dlo a, sa a, pote bay chèf kanbiz la goute. Yo pote ti gout la bay chèf kanbiz la goute. Chèf kanbiz la goute dlo a ki te tounen diven, li pa t konnen ki bò diven sa a te sòti. Men domestik yo ki te pran dlo a te konnen. Li rele nonm nan ki t ap marye a. Li di l konsa, Tout moun sèvi pi bon diven anvan, men se apre tout envite yo an fin sou, se lè sa a yo sèvi diven an ki pa twò bon an. Men ou menm, ou te sere pi bon diven an, se koulye a w ap sèvi l. An se konsa, Jezi te fè premye mirak li lavil Kana nan peyi Galile. Li te fè wè pouvwa li. Sa te fè disip li yo kwè nan li. Amèn. Mèsi, nou mèt chita. Seyè, mèsi pou mesaj pawòl ou. Beni nou, avèk nou, pran swen nou, kondwi nou, gade nou. O non de Jezi nou priye. Amèn. Maten an, n ap trete ansanm kiyès w ap met devan. Di moun bò kote w la kiyès w ap met devan. Nan tout desizyon k ap pran, nan tout inisyativ, nan tout pwojè, nan tout bidjè, kèlkeswa sa w ap fè a, gen youn pou mete de, gen youn pou mete devan. E m ap di ke. Gen moun lè l ap fè yon bagay, premye bagay li met devan se konesans li. Paske l kwè nan tèt li, li kwè ke l konnen. Epi li di ke sa m pral fè a, m pa ka pa reyisi l paske m byen kalkile l, e m s on nèg ki byen edike, m byen fòme. E mentenan m ap rive kanmenm. Moun sa a, se pa Letènèl li mete non, men l met konesans li devan nan sa l pral fè a. Gen moun ki pral fè yon bagay, premye bagay li mete devan se lajan li mete devan. Ok? Yo di tout nèg ki pa konn koze sa lajan l al koze. Nou la? Depi l wè fi a, li cheri m renmen w, m gen kòb wi. Nou konprann? Paske se kòb la li mete devan pou l ka koze avèk fi a. E m ap di ke anpil moun ki gen lajan, sa lajan yo sèvi nan tout bagay ke y ap fè. Nou la? Li di m ap voye, m gen kòb. Epi l di a tèt, monchè, m ap bon kanmenm nan fè biznis lan, kèlkeswa sa bagay la, pa okipe misye, m ap fèmen bouch li avèk lajan. E nou kwè ke gen youn nan milat yo te di sa, li di Ayisyen grangou. Nou sonje kiyès ki te di sa? Li di konsa, Ayisyen grangou, lòt semèn nan m ap ba yo lajan, youn ap tire lòt. E milat sa, sa l fè, li pran lajan, l mete lajan devan. Li fè lajan goumen pou li. E si w pa fè atansyon vre, yon sèl moun ki gen lajan ka fè nenpòt 1000 moun ap goumen. Lapè avèk nou legliz. Gen moun lè l pral fè yon bagay se satan li mete devan. Li di an nou dyab yo. Nou la? Li rale pòt dlo l, li jete dlo. Paske se nan dyab li kwè. Lè l pral fè l se dyab li mete devan. Gen moun ki pral fè yon bagay tou, se relasyon l li mete devan. Paske li di konsa ke m s on moun moun konnen, m s on moun ki vrèman koni, e tout kote kankou nan kanpay politik la, nan kanpay pou l vin senatè, li di tout moun konnen m, y ap vote m kanmenm. Li mete relasyon l devan. E gen moun tou nan lavi a ki pral fè yon bagay, li mete Jezi de Nazarèt de lapè avèk nou kretyen. Li di m pa ka fè anyen san Jezi. Premye bagay m ap fè, m ap met Letènèl devan, m ap envite Letènèl nan bagay la. E m ap di w, mè byeneme, nan tout sa ke nou sot site yo la, ou ka mete yo fè echèk, men depi w te mete Jezi devan, ou pa ka echwe. Di moun bò kote w la, mete Jezi devan. Se Jezi n ap mete an pre. Paske m ap di w nan wout la w ap fè a, gon kote ke w ap rive, w ap kole, kabrèt la ap kole. Lapè avèk nou kretyen. E yo di an kreyòl, se lè kabrèt la kole w ap konn non bèf la. Sètadi ke lè kabrèt la kole, piske m te met Jezi devan, m prale m ap di Jezi, lè m t ap fè bagay la, avan m te kòmanse fè l, se ou m te mete de. Kounye a, si m bloke, fò w deblo. Mete Jezi de. Mèt fèt la, mèt fèt la entèlijan anpil. Ou konn sa fè mèt fèt la entèlijan? Nan tout moun l ap envite, li envite Jezi avèk disip li yo. Lapè avèk nou kretyen. M ap di nou yon bagay, mè byeneme, y ap fè fèt la, s on nòs k ap fèt. Men li di konsa ke nan nòs la, m ap fè a, m pa ka pa envite Jezi de Nazarèt. Alelouya. Jezi nan epòk yo envite l la, li te yon pèsonaj ki te koni. Li te koni. Sa k fè l te koni? Paske depi yon nonm parèt, l ap geri malad, l ap batize moun nan dlo, moun nan fè malkadi, l geri l, ou bezwen manje, l ba ou manje, 12 000 moun, bagay moun nouri kite manje atè. Èske nou la? Se nan tout zòn nan, y ap di konsa ke gon nonm ki vin la, monchè, afè a Seza, Seza pa anyen. Afè Ewòd avèk Pilat, sa pa anyen. Misye bay manje, panye pwason rete atè. Mezanmi, jan moun manje anpil, èske nou la? Pou moun yo manje jiskaske yo kite pwason. Jezi te bay manje, lapè avèk nou. Donk, men, epi ki vin pèmèt ke temwanyaj li ale lwen, e tout moun ki kotwaye l pou maladi, pou grangou, pou pwoblèm, pou pèsekisyon, yo jwenn solisyon. Plis disip yo k ap mache ansanm avèk li, li fè anpil mirak nan lavi yo. Donk, sa vin fè Jezi yon pèsonaj koni. E mèt fèt la di, m ap fè fèt la, donk m ap envite Jezi. Lè ou envite yon moun nan fèt lakay ou, e ou envite yon moun, la loi de l'invitation mande ke si w gen edikasyon, pa mande l si l ap vini. Alo? Gen moun ki envite yon moun nan fèt lakay li, li di konsa ke w ap vini. Non, non. Lè w fin envite yon moun, ou envite m, e pa sa? Se mwen k pou konnen si m ap vini avèk si m p ap vini. Lapè avèk nou. Men ou pa ka fin envite m nan yon fèt lakay ou, apre sa, pandan w fin envite m, ou rele m, ou di m w ap vini. Non, non. Pa fè m bagay konsa, non la. Lè w fè m sa, m p ap di w anyen, non. Men m wè w yon ti jan manke sou edikasyon. Paske li revyen avèk moun nan pou l konnen si l ap vini avèk si l p ap vini. Si se swa l vini oubyen l pa vini. Men si li pa vini, pa rapò avèk amitye l avèk ou, li dwe w yon eksplikasyon. Nou la, paske moun ke w envite nan fèt lakay ou pa vini, se yon desepsyon ke l ye. E si tout lè fwa ke ou t ap fè fèt la tou, depi se moun ke w envite pa gen youn ki met pye menm, ou zòn sa w mèt mouf. Èske nou la? Paske ou pa gen zanmi, ou pa gen moun nan zòn sa, e pa sa? Paske li di ke, e m ap fè fèt la, m te envite frè entèl, li pa vini, m envite sè entèl, li pa vini, manje yo gaspiye, sè ke next time m ap fè yon fèt, si genlè se lòt kote m al abite, petèt m pa menm p ap fè fèt nan zòn sa ankò, paske moun mwen te envite yo, yo pa vini. Èske nou la? Donk, se sa ki fè, si l pa vini, li dwe w yon eksplikasyon. Mèt fèt sa a te envite Jezi, men Bondye envite nou tou. Èske nou la? Bondye envite nou, paske gen yon nòs l ap fè pou pitit li ki se Jezi de Nazarèt, tout latè envite. Men l di konsa ke nan parabòl dè konvye, li di nan parabòl dè konvye, genyen ki di, m pral chanje bèt mwen. Genyen ki di ke m prale achte, genyen ki di m pral fè, m pral nan jaden. Chak moun lè fèt la rive, chak moun ap bay yon eskiz pou yo pa vini nan fèt la. Li di, gade, fèt la ap fèt kanmenm, o non de Jezi de Nazarèt. Li di, ale nan tout kafou, ale nan tout rankon, toupatou, kote nou jwenn estwopye, bwate, moun ki paralize, moun ki pa t menm t ap vin nan fèt la, envite yo pou yo vin nan fèt la. Paske moun ke m te envite yo pa vini. E moun li te envite ki pa vini yo, se Izrayèl. Lapè avèk nou, kretyen. Men kounye a la, nou menm ki la, ki gen esperans ke nou pral nan syèl, se paske nou reponn a lapèl. E m ap di w sa, wè pa wè, fò m la kanmenm. Lapè avèk nou. Leve men w anlè, di, o non de Jezi, m ap la kanmenm. Di sa pi fò, di, o non de Jezi, m ap la kanmenm. Katolik yo gon ti chan yo chante, yo di, Bondye envite m nan fèt lakay li, alon mèvèy sa, sa fè lontan l ap espere mwen, fèt la bèl, fèt la bèl. E katolik mwen te ye. Lapè avèk nou. Bondye envite nou nan fèt la. Bondye envite nou nan fèt lakay li. Èske w ap la? Èske w ap reponn a lapèl? E m ap di w, si w pa reponn a lapèl, ou fè Bondye yon desepsyon. E m ap, byeneme, m ap di w yon bagay. Kit ou te prè, kit ou pa t prè, fèt la ap fèt kanmenm. E tout moun ki prè yo, depi twonpèt la sone, Letènèl ap monte nan syèl la avèk yo. E moun ki pa ale yo, y ap pase nan la grande tribulation. E gen yon bagay, ban m di nou. Lè w pa yon moun kòmsi ki ou yon pastè, tande byen, ouvè zòrèy nou byen pou n tande, m ap di l sou YouTube, tande byen sa m ap di a. Lè w yon pastè kanpe jan w wè m kanpe a la, l ap fè yon travay konsa, ou menm ki pa t konn kilè Bondye te rele l. 1. Dezyèm bagay, ou menm ki pa konn kòman Bondye fòme l pou l vin fè travay l ap fè a. Paske Bondye pa rele nenpòt moun pou vin fè travay li. Avan Bondye rele w, li gon yon tan de fòmasyon. Nou la? Li gon yon bann kote l ap pase avè w avan pou l mete w wè kote w wè m kanpe a la. M pa pale w de moun k al jwenn yon moun ki di e zanmi m ou ye mete m pastè non. Kankou jan m wè bay pastè Microwave America yo, e pa bagay sa m ap pale w non. M ap pale, non, non, m pa pale w bagay microwave. M ap pale w bagay kankou moun ki pase dans les moules, ki pase anba yon pastè mentò, yon kretyen, moun ki fòme, moun ki konn sa l ap fè a. Tankou lòske ou wè m ap preche, m di lanfè. Ouvè zòrèy ou byen pou tande. Pou sa se pou vòt enfòmasyon. Lanfè ekri nwa sur blan nan Labib. Ok? Li di konsa ke tou lè moun k ap fè adiltè, ki bò Bondye ap mete yo? Reponn pi fò. Nan syèl li pral avè yo? Nan lanfè l ap mete yo. Èske nou la? Matye 3, vèsè 12. Laye l nan men l, l ap laye. Grenn yo, l ap mete yo nan galata, epi pay yo, l ap boule yo nan di. Nan tout lojik ke w ap fè, bat pou pa pay. Ok? Nan tout lojik ke w ap fè, bat. Lè w wè pastè Réjouis di yon bagay, si w pa konprann, vin nan etid biblik. Men pa reprann aprè sa w wè m di. Ok? Lè m ap pale de lanfè, e m gen nenpòt yon mwa nan legliz sa m fè m ap preche de lanfè. Ok? Lapè avèk nou. Lè yon moun kanpe, ou wè m di yon bagay, si l pa konnen, ke l vin nan etid biblik. E si w wè w mache nan legliz, pastè a pa preche lanfè, kite l. Paske se sa k pou fè moun yo gen krent. Se sa k pou fè yo pè. Pou yo mache dans la crainte de Dieu, pou yo pa al nan dife sa. E malediksyon pou tout moun k avè yon mikwo nan men ki pa janm preche lanfè nan legliz la. Fò w avèti yo pou di yo, si yo pa fè l jan Bondye mande a, se nan lanfè yo prale. Di amèn nan pi fò. Meton se de twa moun k ap di amèn, di amèn nan pi fò. M p ap preche w, m p ap pale w levanjil sòf Amerika non. Levanjil la, e pa Amerika m konvèti. Se Ayiti m konvèti. Levanjil sòf Amerika, levanjil lazanya Amerika, molas Amerika, e pa li menm non ki la. Sa se yon lòt bagay k ap fèt la. Sa e pou vòt enfòmasyon, ok? E si w pa vle tande pale de lanfè, al nan lanfè, paske ou pral nan lanfè kanmenm, paske ou pa vle tande pale de li. Se kòmsi w ap pratike la politique de l'autruche. Ou foure tèt ou nan sab pou kache à votre responsabilité. E bagay la se sou do w li ye, e ou pè pale de li, ou pè manyen l, e l ap vin sou ou kanmenm. E lè w al nan jijman, depi se moun ki al nan jijman ki pa sanktifye, Bondye ap foure yo nan lanfè. Ok. Pa tande sa m di a. Fè lojik Amerika, w ap gentan konnen. Donk, lè l envite nou, l envite nou, e si w pa reponn a lapèl, e se la ke nou te rive, e ou pa reponn à l'invitation de Dieu pour aller dans les noces de l'agneau, w ap pase dans la grande tribulation. Donk, lè w rive nan gran, e m ap di nou, avan m ale pi lwen, pito w pa t janm fèt ditou. Tan pou al pase dans la grande tribulation. Paske se yon peryòd de mizè. Yon peryòd, gade, lè Satan ap vin devan w nan gran tribilasyon, tande byen. Gen moun k ap di o non de Jezi tonbe. L ap di w non, peryòd sa, se dyab la k ap kanpe, l ap di w sa. L ap di w peryòd sa pase. Paske ou konn sa k fè sa pase, pòt lagras fè, pa gen levanjil ankò. L ap di w sa kareman. L ap di w ayè si w te di sa, m te ka tonbe, men kounye a non. Ok? M konn gen fo pwotestan ki te vin legliz ki pa t janm vle kretyen, ki pral di o non de Jezi tonbe, l ap ri w, l ap fè w kra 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 kra, l ap di w non, peryòd sa pase. Ok? Paske si se tan de la grande tribulation, e pito w pa t janm fèt ditou, m ap redi w li ankò, pito w pa t fèt ditou, tan pou ale nan grande tribulation. Ok? Tan sa, sa pou fè, reponn a lapèl. Bondye envite w, fè tout sa ke w konnen, koupe kout, met nan makout pou al nan syèl la. Lapè avèk nou, kretyen. E li di ke, ok, sa se parabòl dè konvye. Li di, men m ap frape nan pòt kè w. Non sèlman l envite e tout limanite pou ale nan syèl la, paske plan Bondye, li ta renmen tout moun sove. Ok? Men dezyèmman, li gon lòt envitasyon endividyèl ke l fè nan Apokalips 3, vèsè 20. Li di konsa, sa, c'est une invitation individuelle. Li di, men m nan pòt kè w, m ap frape. Ok? Si on moun tande vwa mwen, li ouvè pòt la, m ap antre. Lapè avèk nou. Lè l ap frape, se ke li envite w pou l antre anndan kè w. Men li di konsa ke antanti Jezi ta vyen o pechè, il t'attend. Bondye vle antre nan lavi chacun de nous ki la. Donk li revyen avèk legliz la pou nou ouvè kè nou pou Kris an. Istwa sa a, n ap preche sou li maten an, li pase Kana. Li pase Kana, men Kana se te yon ti bouk ki te fè pati de Galile. Ok, Galile se gran jiridiksyon an. Men anpil teyolojyen ap diskite de ki Kana mirak sa te fèt, paske lè nou li atravè Labib, nou jwenn gen kat Kana. Lè l di w konsa ke premye mirak, ki premye mirak Jezi te fè? Men dlo a tounen diven. Nou sonje pa egzanp? Donk gen kat Kana. Gen Kana Kafna, sa e premye Kana. Kafkana, Kafkana. Sa e premye Kana, Kafkana. Gen Kirbit Kana. Gen Rene Kana, ki fè pati de Ba Galile. Epi gen Kana, Kana tou senpleman, ki fè pati de Wo Galile. M ap reprann li ankò. Gen Kaf Kana, gen Kirbet Kana, sa e dezyèm nan, gen Rene Kana, ki se nan Ba Galile. Epi gen yon lòt Kana, yon katriyèm Kana, se Kana de Galile ki fè pati de Wo Galile. Oke? Men si l di, li pa di Kaf Kana, li pa di Kirbet Kana, li pa di Rene Kana, men l di konsa se Kana, si se Kana tou kou, sa lese m a konprann, se Kana ki te nan Wo Galile a. Oke? Se egzakteman la, e la ke nou antre avèk ou nan veritab istwa, donk kote ke Lesenyè li menm te envite ensi ke sè disip lan nan veritab fèt ki t ap fèt a Kana an Galile. Oke? Festen de nòs nan peryòd la, lòske yon moun ap marye, yo di konsa ke festen an konn kòmanse sitou nan aprèmidi. E se nan bagay sa a, Jakòb t al pran. Jakòb t al pran avèk Leya, avèk Rachèl, nou konnen istwa sa, piske se nan aprèmidi, epi fèt la kòmanse, epi fi a k ap marye a, mentnan fèt la, daprè kilti nan epòk sa, fèt festen de nòs la, se kay fi a y al fè l. E piske se kay fi a y al fè li, mentnan yo fè fi a abiye, mete yon gwo vwal sou tèt li. Vwal kounye a ou wè moun y ap marye yo, e mete nan yo mete, e pa t vwal sa non. E pa t vwal sa non. Sa yo mete yon ti bagay lejè, lejè sou vizay ou, pandan se tan nèg la ap pase pou l ap gade vizay fi l pral marye a. Sa e rans. Sa se rans. Vwal yo mete sou tèt ou a, se yon napon l ye, se yon tapi l ye. Èske nou la? Depi fi a yo foure l sou tèt li, anba napon an, anba tapi a, ou pa konn si se grann ou k anba li, ou pa konn si se pèsonn moun k anba l. Se lè w leve l w ap wè kiyès k anba l. E sa fè, lè Jakòb leve vwal la, li wè se Leya. Misye rele anmwe, li di se pa Leya m te vle, se Rachèl m te vle. Laban kanpe, Laban di marye, marye nèt. E si w vle Leya, papa, w ap ban m setan ankò. Nan kouraj ou, sa fè w 14 ane pou w ka gen fanm nan. E misye di l te tèlman renmen Leya, li di pa gen pwoblèm, vas-y. E gad on lanmou, mesye. Mwen m t ap dekouraje. Epi bòpè vòlò sa tou, m pa t ap antre nan ras li tou. Misye twò vòlò. Antre nan ras moun koken konsa, vòlè konsa. Donk, non, m pa t ap annafè yon bòpè vòlè konsa. Nou la, paske m travay setan pou fi a, apre sa ou ban mwen pi gran, apre sa ou di m, se pou m gen pi piti a kounye a, se 4 setan ankò pou m bay ankò, 14 ane. Mezanmi, lè w ap redi ba yon nonm 14 ane pou w ap gade bèt li, fè jaden ba li, fè sesi, fè se lòt bò. E nèg la kanpe la tankou yon gwo makout, li di w konsa ke ou pa ka gen fi a non, apre 14 ane. E nèg la ap fè w rann fiyèl ou tou, wi. Avan w gen fi a. Donk, li di mwen ke pwoblematik an festen de nòs, li di ki pwoblematik ki genyen nan fèt la, kote Jezikri te envite a, li di konsa ke pandan se tan, moun y ap danse, y ap pyafe, y ap fete, y ap rejwi, epi diven an manke. Kèl desepsyon! Kèl desepsyon pou fè yon fèt lakay ou, pou moun bezwen manje, pou yo pa jwenn manje. Bon, Ayisyen t ap kraze kay sa. Gen Ayisyen t ap pral nan kafou devan lakay yo, t ap danse, yo t ap sekwe kò yo konsa. Yo t ap di bann vagabon, bann vòlò, bann visye. Moun yo fè fèt, yo menm ankò, yo manje manje, yo t ap pyafe devan kay ou. Gen t ap tou sòti bann chanprèl la devan lakay ou, nou la. Paske yo di w se derespektan. Epi next time, ou t ap fè yon fèt nan zòn nan ankò, pa gen moun ki t ap met pye. Paske yo t ap di kiyès ki envite w? Frè Niki p ap bay manje, ou pa bezwen ale. Lapè avèk nou legliz. E se pi gwo bagay depi yon moun ap fè yon fèt, li envite moun, li toujou make sure gen manje pou moun nan manje. Èske nou la? Paske se yon desepsyon li ye pou moun kanpe avèk asyèt nan men yo, y ap tann manje pou yo manje, yo pa ka jwenn. Ann Ayiti, gon pwovèb ki di, si w pa gen dlo, ou pa envite kana lakay ou. E sa yo t ap di w? Paske kana bezwen dlo pou l naje. Kounye a m bezwen manje pou m manje. Si w konnen ke ou pa t ap ka fè, t ap gen goumen tou pete tou wi. Ok, kite m preche, ban m ba ou. Ant pitit mèt fèt la, e pa sa? Kouzen mèt fèt la, e pa sa? Fanmi mèt fèt la, e pa sa? Avèk moun k ap pale lèd, goumen t ap pete. Desepsyon pou moun ki envite a. M pa bezwen wè tèt mèt fèt la. Lè yo di l monchè bagay yo man. E moun yo gentan rive sou ou. Èske nou la? Mezanmi o. E se, epi pou w ap di moun yo pa gen non, pa, alò, eskize mwen entèl, alò. Sa lèd. Ou pa twouve l lèd? Li lèd. Te ka gen anpil goumen. Men erezman, Jezikri te la. Amèn, legliz. Gon chan ki di, m ap priye w, bon Sovè, pou vin abite lakay mwen. Mwen konnen mwen pa diy, men w a fè gen pitye pou mwen. E m konnen lè w antre, tout bagay genyen. Ou vini, chè Senyè, fè mwen vini yon. Kiyès w ap envite nan fèt ou a? Amèn. Nan fiyansay la, kiyès w ap met de? Nan maryaj la, kiyès w ap met de? Lè w pral pran travay la, kiyès w ap met de? Lè w ap voye timoun yo nan kolèj, kiyès w ap met de? Lapè avèk nou, legliz. M ap di w yon bagay, e kèlkeswa si w entèlijan, met Jezi nan valiz la, lapè avèk nou. Met Jezi nan machin nan, lapè avèk nou. Met Jezi anndan kay la, lapè avèk nou, legliz. Fouye Jezi toupatou anndan kay ou, paske gon tan k ap rive w ap bezwen Je. Gade, m ap di w sa, ou te mèt wè w kòmanse, tout bagay ap byen mache, gon tan w ap rive w ap bezwen Jezi kanmenm. Se sere ki cho. Piske w te mete l nan valiz la, lè w rive pi devan, pye w mare, w ap di, an nou, papa, lapè avèk nou, kretyen. Lapè avèk nou, legliz. W ap rale Jezi, w ap aplike Jezi, epi pou pase pou rive kote ke w vle rive a. Ke legliz la frape men an devan Lesenyè pou mesaj pawòl li maten an. Paske, kèlkeswa sa w ap fè, w ap gen bezwen Jezi kanmenm. E tout moun ki derape san Jezi, ou deja echwe. Pa konte sou konesans ou. Pa konte sou lajan ke w posede. Mete Jezi an premye. Lapè avèk nou. Ou wè, kòmsi ou gen dwa rete konsa, yon moun vin tann yon maji pou ou, piske ou gen lajan, se vre, men maji a ka touye w si w pa gen Jezi, e pa sa? Epi Jezi kanpe, li pop, li pran maji a, epi tout bagay fini. Lapè avèk nou, legliz. W ap gen bezwen Jezi kanmenm. Nou la? Paske, lè w ap fè wout la, gon kote w ap rive, wout la ap kwense. M pa konn si gen kretyen k ap tande m la, ou pa konn wè nan lavi w, w ap travèse de moman ki vrèman difisil. Lapè avèk nou. Si Kris pa t avè m, kòman m ta? Si Kris pa t avè m, kòman m ta ye? Lè zeprèv yo menase lavi m, lapè avèk nou, kretyen. Lè bak lavi m sòti pou chavire, alelouya. Si se pa t Letènèl, bato a t ap chavire deja. Men byeneme, m ap di w sa, gen anpil nan nou k ap tande mesaj sa maten an. Si Kris pa t avè nou, nou t ap mouri, wi. Kiyès w ap envite? Lè fiyansaj la ap fèt, kiyès w ap envite? Lè jennonm nan wè w nan lari a, w ap mache, ou byen chèlbè, ou byen fre, li di, Honey, I love you, chérie, je t'aime. Kiyès avan ou lage, avan ou lage konsyans ou nan lestomak li, èske w ap envite Jezi anvan? Jodi a, bagay yo fèt, bagay yo fèt, tout moun gentan fin dakò, Tout moun gentan ploge, tout moun gentan fin antann yo nòmalman, epi Jezi menm dèyè. E m ap di w sa, depi w kòmanse san Jezi, gon kote w ap regrèt lavi w. Paske ou pa t envite l, lè w rive pye w mare, li p ap parèt li menm paske w pa t envite l. Paske tout bagay yo te kòmanse san li. Mari al di Jezi, li konnen kiyès Jezi ye, paske, bon, oke, sa m ap di la, paske se nan vant li li pase, se pa sa? Men pandan se tan l ap grandi, li wè ti nonm nan, gon seri de bagay ke l ap fè, bagay yo vrèman merveilleuses, ce sont des choses merveilleuses. Li konn ki pitit li fè. E te gon dam ki te di sa dans la Passion du Christ. Li di, bienheureuse pou manman sa ki te pouse w la. Alelouya. Paske ou konnen ke nèg la tèlman ap fè mirak, l ap fè bèl bagay. Donk, ou konnen ke tout manman fyè de sa. Se pa sa? E se piske l nan fèt la, e pitit li li ye, e l konnen ke li konn sa misye ka fè. E l ale l di Jezi konsa ke, e men moun yo gen pwoblèm la. Men, se kòmsi jan l pale a, se kòmsi li ta di Jezi fè yon bagay pou yo. Èske nou la? Fè yon bagay pou yo. Men gon bagay ki vin pase, Marie était de bonne foi. Li te de bonne foi, mes bien-aimés, paske li pa ta renmen mèt fèt la pran desepsyon an. Men pitit la la, vrèman, men gon bagay ki pase pou Bondye aji pou mwen menm avèk ou, pou Bondye fè yon mirak pou mwen menm ansanm avèk ou, e pa nan men moun l ap pran lòd la. E youn nan bagay Mari bliye, Jezi se Bondye ke l ye. E Mari, m ap di w yon bagay, pa fè diskisyon, paske ou konnen ke lè w t ansent, yo te di konsa ke se Sentespri ki vin mete jèm nan anndan vant ou. Ou te konnen trè byen, ou t ansent tou vyèj. Ou t ansent san w pa t konn gason. Ou konnen trè byen, lè w ansent Josèf, ki diskisyon Josèf te fè, paske ou te tou vyèj, ou potko konn gason. Ou te tou ansent. E pa gen pèsonn moun ki ka ansent pandan se tan l tou vyèj. Alò, si ou ansent pandan se tan w tou vyèj, ou poko konn gason, sa lese a konprann ke pitit ki nan vant ou an, li pa gen papa sou latè. E piske l pa gen papa sou latè, l pa gen manman sou latè. Paske pou w manman vrèman, fòk se yon gason ki pou mete jèm nan anndan vant ou. Ou te konnen trè byen. E ou te konnen trè byen ke kijan m vini, ou konnen kòman m vin nan mond lan. Meton m pase anndan vant ou, men ou konnen trè byen kiyès ki la. Kisa fè l di fanm? Li di fanm, madanm, lè pa m nan poko ri, lè pou m fè mirak la poko ri. Epi li di Mari, fanm, madanm, quelle déception. Mentnan, pou manman w pa ap pale avè w nan mitan sosyete pou ap di madanm. E nou konn manman ayisyèn yo, e pa sa? Ou t ap pran yon sèl souflèt, menm 3 dan t ap vole. Paske gen moun, si w rele l, e pa manman ou di, se man pou di man. Lapè avèk nou, legliz. Lapè avèk nou. Defen manman m te di m sa, li di m konsa ke, m aprann ke ou se yon gwo pastè. Li di m konsa ke lè w al preche nan peyi etranje, moun yo chita, yo tande w vre. M di, a, yo tande mwen. Li di, e vre, yo pa ale? M di, non, yo pa ale, non. M di, bon, yo peye biyè davyon, envite m pou m fè semèn konferans, epi yo prale. Li di m, fè yon ti preche m wè. Kisa k nan tèt li? Ti gason sa l te leve, l te konn ap benyen an. Se toujou menm li menm, e pa sa. Kounye a m fè bab, m vin granmoun. E sa manman m te bliye. M al lekòl, m fòme. Donk, m pa menm moun nan ankò. Lè m t ap benyen m nan, m potko tout moun sa. M potko fòme konsa, m potko konn lavi konsa. Men kounye a, m vin fòme, m vin al lekòl, m vin konprann. E pa menm moun nan. Li poze m kesyon si moun yo pa leve ale. Sa l ye, l konn se yon ti ransè, kankou ti ransè sa l te leve, kankou lè m te tou piti. M ap woule sèk mwen, m ap jwe ti bayo. Non, se pa konsa. Ou te leve Jezi, se vre. Li te leve tou piti, se vre, ou menm ki te konn benyen pran swen li. Men fò w konnen kounye a la, e pawè a, depi lè l te tou piti a, pawè a te anndan l. Akoz laj li, pawè a pa t ka devlope. Lapè avèk nou. Men kounye a nan moman ke l rive nan fèt la, kounye a l fin jènjan, l gentan kòmanse ministè li. Se pa menm moun nan. Se sa pou mari te met nan tèt li. E sa fè l di, madanm, gade, madanm, madanm, kiyès w ap trete konsa? E tout manman k ap tande mesaj sa la, ou t ap fache, lapè avèk nou, kretyen. Konbyen manman k ap tande mesaj sa? Sè Malèn, Sè Malèn, ou ta gen yon pitit, pou l kanpe, pou l di Sè Malèn, o madanm sa, o, o. Sè Vivi, e pa sa, men Sè Vivi ap ri, wi. Mezanmi, anpil souflèt t ap pati. Madanm, eh. Li di m konsa ke chak fwa ou pral monte avyon pou al nan peyi etranje, se pa komisyon pou voye ban mwen, w ap desann lakay mwen pou vin di m sa. E malè avèk ou menm. M tande yo voye rele w pou al preche Amerika, epi lè m tande se Amerika w ye, epi mwen mèt tou mawon, ou te mèt sòti Amerika, ou konnen ke ou pa ka met pye devan pòt mwen. L ap egzèse dwa manman ni ke m ba l rezon a 100%. Lapè avèk nou. E toujou m pa janm kite yon jou, m pa janm kite yon, kòmsi kankou e demen m prale jodi a la pou m desann non, pou m pa an reta, si gen blokis m pa rive, m toujou desann yon semèn alavan. Nou la? M di m prale wi. Sa sèlman. M ap pati wi. Sa sèlman. Li di, anben, bon vwayaj. Sa sèlman. Men m te ka voye komisyon an ba ou, e pa sa? Lè m ap tounen, m di, mesye, gade tout kout pou m bat. Paske l ap egzèse dwa manman. Ke m ba l rezon. Se jis m pa panse ke m granmoun. Paske l te toujou di m m ap granmoun, se lè l mouri. Kounye a m granmoun, gras a Dye, kounye a l mouri. Lè w rele yon moun madanm, se moun ou pa rekonèt. E se pa premye fwa li rele Mari madanm, pou moun k ap pran nòt yo. Nan Jan 2, vèsè 4, Jezikri te di l, Femme, qu'y a-t-il entre toi et moi? Jan 2, vèsè 4. E pou moun k ap pran nòt yo toujou, ann ale. A la kwa, nan Jan 19, vèsè 26, Jezikri kanpe, e di konsa, Femme, voilà ton fils, et fils, voilà, voici ta mère. Lòske l pral konfye a Jan la responsabilité de Marie. Paske li pral mouri, li pral resisite, li pral monte nan syèl. Men Jan, se te yon nèg ki te atache avè l anpil, se te kouzen li te ye tou. Nan Jan 19, vèsè 26, li pral konfye a Jan la responsabilité de Marie, pou pran swen Mari, paske Jozèf te vin mouri. E piske se te li menm ki te premye pitit, se li menm ki te gen dwa denès. E piske li pral mouri, apre sa l pral nan syèl, fò l jwenn yon moun pou take care manman an. Èske nou la? A la kwa l kanpe, l remèt Jan Mari. Li di, Femme, voilà ton fils et fils, voilà ta mère. Lè l di fanm, imen, moun bò isi a, moun ki sou latè, èske nou la? Paske pa konprann ke, paske tout lè fwa ke l ap pale, li di, mon royaume n'est point de ce, mon royaume n'est point de ce monde. Li di, se wa m ye, men e pa bò isi a, e m pa moun bò isi a. Lapè avèk nou, kretyen. On moun ki toujou ap pale konsa, fò w fè atansyon avè l. Donk, lè Mari ap vin pote tèt li ba li, nan yon sans, se kòmsi m ta ka di w, ke bagay, li di non, se pa konsa. Paske Bondye pa gen ni manman, li pa gen ni papa. E Bondye pou l aji pou mwen avè w, li p ap pran lòd nan men moun, ni li p ap pran konsèy nan men pèsonn. E sa fè lè Mari vin di l konsa ke, o, fè yon bagay pou moun yo, li di, madanm, lè m poko ri, meton se manman m ou ye, se vre, men pa panse se sa w di m nan ki fè ke m pral aji. Si pou l pa t aji, meton Mari te di l sa, l pa t ap fè l. E Bondye pa pran konsèy pou l aji pou mwen menm avèk ou. Jezi parèt, lè lè l vin rive, te gen sis ja ki te fèt an wòch. Yo pran anpil galon, talè m ap ba w konbyen galon. Sis ja. Li di plen yo dlo. Sis ja. E pa ti bagay kankou ti bagay an wòch yo fèt gwo bagay wi, se bagay sèvi pou fèt jwif lè y ap fè pirifikasyon, pou yo mete dlo. Donk yo gen anpil dlo la, yo pran anpil dlo, epi li di konsa ke, plen yo, plen ja yo dlo. Lè yo fin plen ja yo dlo, li di plen ja yo rive jis nan bouch nèt, jis anlè nèt. Nou la, lè Bondye ap ba w benediksyon, anyen pa man. Lapè avèk nou, kretyen. Si ja yo demi, si ja demi, lè diven an vini, ap gen sis ja ki gen diven demi. Bondye pa ba w bagay demi, aplodi Lesenyè, lapè avèk nou, kretyen. Gen de bagay ke w gen nan men w. Gen de bagay ke w gen nan men w, mè byeneme. Si e demi w wè li ye, e pa Letènèl. Paske lè Letènèl ap ba ou, Letènèl ap ba ou pou bato a fin plen pwason, pou gen k ap sot tonbe nan lan. Lapè avèk nou, kretyen. Tout sa l ba ou, l toujou ba ou yo a mèvèy. Alelouya. E sa fè, si w wè w gen yon mari nan men w k ap ba w pwoblèm, poze Letènèl kesyon. Si w wè w gen yon madanm nan men w k ap ba w pwoblèm, poze Letènèl kesyon. Paske tout sa Bondye ba ou, l ap bon kanmenm. Lapè avèk nou, kretyen. Li di ke An Palestin, lòske y ap fè seremoni maryaj, abityèlman, seremoni an kòmanse nan aprèmidi. Men mesye yo vini, mesye yo vini, epi fèt sa a yo konn pwolonje l pou plizyè jou. Lè w wè tèt mèt fèt la cho a, fò w konn kilti palestinyèn nan. Èske nou la? Paske kote Labib sòti a, se pa an Ayiti l sòti, se an Oryan l sòti. Fò w konn kilti a. Lè moun yo sòti, yo kite kay yo, yo vin fete nan yon festen de nòs ke w genyen, li konn pran plizyè jou. Yo pa pral lakay yo. Y ap jwe la, y ap jwe mizik, y ap jwe bandyo, moun ap distrè yo la, e pou ba yo manje, pou ba yo bwè. Donk, sis ja ki te konn sèvi pou pirifikasyon dè Jwif. E mentenan, Jezi di, plen yo dlo, paske l konnen ke nèg yo pral pwolonje fèt la. E si nèg yo pwolonje fèt la, fò, si l ap pran yon semèn, e pa sa? E nèg yo ap bwè anpil, y ap manje anpil. Èske nou la? Donk, piske Jezikri gentan mete men l nan batay la, fòk gen ase. Gade, ann pran. Mèt fèt la, pou mèt fèt la, ki lòm ka pa gen a? Men pou Jezi ki se Jezi le Fils de Dieu, fòk gen a. E sa fè l di konsa ke si n ap plen ja yo dlo, pa plen yo a mwatye, pa plen yo en ka, pa plen yo twa ka, men plen yo rive jis nan bouch. De tèl sòt ke lè mirak la fèt, pou gen ase pou moun manje, pou gen ase pou moun bwè. Ann aplodi le Seyè. Alelouya. Alelouya. Ou pa ta renmen ja lavi w Letènèl plen l? Amèn. Konbyen moun ki ta renmen Letènèl ba w benediksyon la? Alelouya. Ou pa ta renmen ja lavi w Bondye plen sa rive jis nan bouch. Daprè Jenèz 29, vèsè 27, Jenèz 14, vèsè 12, fèt la te konn pwolonje pou plizyè jou. Li di yo plen yo jisko bouch, jis nan bouch. Donk, se konsa, sa te fèt. Li di w ke yo te pran, lè w pran sis ja, ou mete sis ja ansanm, e li te konn pran ant 106 a 162 galon. Pou moun k ap ekri yo, li konn pran ant 106 a 162 galon. 106 galon diven. Nou la? Gen diven, wi, di. E gen diven pou nèg bwè pou yo woule atè. Lapè avèk nou. Lakay nou, lè y ap fè fèt, moun nan satisfè, se lè moun nan bwè jiskaske l tonbe atè, l woule atè. E nan lòt semèn nan, l di w, a papa, ou te vin nan fèt la, monchè, ou jwenn tou. Èske nou la? 106 galon a 162 galon, sis ja t ap pran anpil diven pou fèt la, e Jezi te fè sa, se jis pou montre ke se paske se li menm ki Bondye, e m ap di w sa, mè byeneme, si ja lavi w vid, Letènèl ka plen yo avèk diven. Lapè avèk nou, kretyen. Lapè avèk nou, kretyen. Si w gon kote nan lavi w ou manke yon bagay, Letènèl ka ba ou l. Lapè avèk nou. Menm jan nèg la ekri chan l di, si se yon bagay ou manke, Leseyè ka ba ou l. Leve men w anlè, di, Seyè, sa m manke a, ban mwen l kounye a, o non de Jezi. Redi sa ankò, di, Bondye, sa m manke a, ban mwen l kounye a. Bondye ka satisfè w. M ap di w yon bagay, si w se vèv Sarepta, li ka fè lwil a farin lakay ou a pa janm manke non. Lapè avèk nou, kretyen. Paske nan Sòm, David kanpe, li di konsa, Sòm 23, vèsè premye, li di, L'éternel est mon berger, je ne manquerai de rien. Kris pa ka pase nan lavi w pou w manke. Lapè avèk nou, kretyen. Moun ka wè w manke, men sa Bondye fè a, l fè l, li fè l nèt. E si w ta gen yon bagay ke w manke la, aji fò nan mesaj la pou Letènèl kapab ba ou l. Si w se Pyè, bato a ka pran pwason jiskaske pwason ap sot tonbe nan lanmè. Pyè di, mesye, vini, vin ede m. Jan lòm egoyis, èske nou la? Jan lòm vòlò, lòm egoyis, kankou si l jwenn yon ti benediksyon la, l ap di, a, ann kenbe ti bagay sa la. Men lè Pyè resi rele vwazen yo vin ede l, e pa se Pyè wè bato a plen pwason, ba, lòm e vòlò, lòm, nou pa dakò ak sa m ap di la? Kankou ou ta ka di, yon ti bagay yo fèk kòmanse ba ou, bagay la poko menm bay menm, ou t ap rele moun yo. Lapè avèk nou, kretyen. Senn nan prale, bato, pwason nan bato a. Pyè vin rale bagay, rale tout bagay, bagay kòmanse plen. Mete, mete, e pwason pi rèd toujou, mete pwason pi rèd toujou. Kounye a, lè misye wè pwason ap sot tonbe nan lanmè, sa pou l fè? Li di, ey, mesye, vin ede m. Li pa di vin pran, non. Li di vin ede m. E vòlò, kankou lè l rive atè, kounye a l ap di mwen tout bagay sa se mwen nou te ede mwen, kounye a m pral vann yo, epi kounye a la pou m pa ta fè yon bagay, e pa pou nou yo ye. Ede nou te vin ede m, e pa sa? Men w ap dakò avè m tou, si e te demi bato pwason nou la, nèg yo pa t ap menm konn bagay konsa, e pa sa? Dayè misye te gentan plen, li te di l fè nwit la, l pa fè anyen, plen te gentan bagay, razè te gentan met pye nou la. Men se paske l te plen. Bondye ka plen bak lavi w. Lapè avèk nou. Leve men w anlè, di Seyè, plen bak lavi mwen. Di plen bak lavi pitit mwen yo. Di sa ankò, di plen bak lavi pitit mwen yo. Plen, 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 plen. Mande Bondye ranpli w nan mesaj sa, alelouya. Bondye ka plen lavi w, alelouya, avèk benediksyon. Jiskaske l ap sot tonbe atè. Si w se Pyè, l ka plen bato a. Si w se Pyè, li ka plen bato a. E m ap di w ke nan mesaj la, gen ase kay Senyè a. Amèn. Gen ase kay Senyè a. Si w nan dyab, dyab la, se a kondisyon li bay. Oke, 162 galon pou fèt la pwolonje pandan plizyè jou, mezanmi. Moun yo bwè, yo pyafe, yo danse, satisfaksyon total nan fèt la pou la glwa de Dye. Ak Jezi, fèt la ap fèt kan? Ak Jezi, p ap gen dese. Ak Jezi, p ap gen gou. Ak Jezi, p ap gen goumen. Ak Jezi, p ap gen pale mal. Ak Jezi, p ap gen desepsyon. M ap di w yon bagay nan mesaj sa. Ou wè si fèt la te fèt, Jezi pa t la? M ap di w yon bagay, gen ase pou nouri moun, bay moun, 12 000 moun manje, alelouya. Lè 12 000 moun fin manje, lè nèg yo gade, yo jwenn panye pwason, panye pen chaje avèk bagay, e mentnan rete atè pou moun, 12 000 moun manje. Mezanmi. 12 000 moun, se pa de moun k ap manje, k ap bwè, k ap manje pwason avèk pen. Mezanmi, pou 12 000 moun manje, pou vant yo fin plen anpil manje yo. Bondye toujou fè bagay yo a mèvèy. Selon koutim nan, selon koutim nan, te gen woulè a. Woulè a, se moun, alò, an kreyòl, woulè a, se chèf kanbiz la. Men dan Lansyen Testaman, se avèk woulè yo te konn sèvi, men bon, jodi a, se toastmaster. Toastmaster, se avèk sa yo sèvi kounye a, se chèf kanbiz la. W ap wè ke moun y ap fè fèt la, yo gen moun yo mete pou kapab mete lòd, mete disiplin. Èske nou la? Lè Jezi fin plen sijè a yo, li pa di moun yo annik vin konsa, vin bwè konsa. Non, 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 non. Bagay yo pa fèt konsa. Li di remèt bagay yo bay woulè a. Èske nou la? Bon, se distribitè a oubyen chèf kanbiz la, yo te tradui l an kreyòl pou nou, yo di se chèf kanbiz la ki pral pran desizyon pou l konn kòman distribisyon ap fèt. Lapè avèk nou, legliz. Nou, lè w ap fè yon fèt, ou pa ka, nou konnen Ayisyen, tout kote pa gen disiplin, non. Anpil moun kontan. Anpil moun kontan. Fèt la t ap fèt, men l te gen disiplin ladan l. Èske nou la? Èske nou la, mè byeneme? Pa janm fè yon fèt lakay ou san w pa met moun responsab. Fèt pou gen moun k ap bay dlo, moun k ap bay ji, moun k ap separe manje. Èske nou la? On moun ou pa ka pa ret nan yon fèt, se ou menm avèk kiyè bwa w k ap pran, k ap sesi, k ap se lòt bò. Sa se yon savann li ye. Se yon vye fèt li ye. Epi gen moun tou ki gen move mès k ap vin pale sou manje a, k ap bave sou manje a. Lapè avèk nou. Lapè avèk nou, kretyen. Mwen menm, lè m al nan fèt ka moun, fò m gade pou m wè, èske anpil moun ap vin bave sou manje a? Èske moun ap bagay? Moun k ap vin sèvi yo, fò yo rete an aryè. Èske nou la? Ayisyen renmen dezòd. Si w pa ba l kiyè bwa pou l met valè ke l vle, pou l plen vant li, jiskaske l pyafe anba manje, li p ap satisfè, non. Fèt la te gen lòd ladan l. Li te gen yon woulè ladan l. Ou met Toastmaster de nos jours. Ebyen, m ap di w sa, si fèt la te gen prensip ladan l, anndan legliz Bondye fè gen prensip. Si yon fèt ap fèt, ou dakò? Li gen prensip ladan l, e pa sa? Anndan legliz Bondye fòk gen pren. Bon, fèt la pou kisa fè l? Pour la gloire de mon ventre. Èske nou la? E tout sa k ap prepare nan fèt la, e pou vant, e nan vant yo prale, e pa sa? Ou dakò avèk sa? E vant mwen pral satisfè. Sentespri pa gen anyen nan bagay konsa. Men, oke, men si se pou vant, e bagay materyèl, bagay, e, y al pase. Semèn nan la, ou pral lage yo dans le gros. E pa sa? Kote w al fè le gros, kote w al fè le petit, e pa sa? E pa la yo pral pase? Se la yo pral pase. Ou wè moun ap touye moun pou manje, pa touye moun pou manje. Pase lè w rive nan kote ou fè le gros, moun yo pa konn sa yo rele fè le gros. Lè w al use bathroom, ou konprann sa m ap di la, ou tande bidi, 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 la l pase. Bon, men sa k manje, èske nou la? Pa touye moun pou manje, ni pa fè chèch pou manje tou, foure plat manje anba bagay, ou tande moun ap vini, bay moun nan manje a pou l manje, èske nou la? Lapè avèk nou. Gen moun ki detestab, nou twò detestab. Donk, se la bagay yo pral pase. Bon, si fèt la se pou vant, e bon, ou wè l gen prensip ladan l. Bon, e pou legliz menm? Lè w antre nan legliz la, fò w jwenn woulè a, fò w jwenn toastmaster a, e pa sa? Yo te mete prensip nan fèt la. De tèl sòt ke yon moun pa t ka annik vini, w annik pran bagay ou konsa w ale. Non. E si w lage l konsa tou, gen moun k ap pran pou al distribye lakay li oubyen pou fè komès tou, wi. Si yo te lage l konsa. Di m manti. Gen moun k ap vin ap pran tout ti ja yo, li pa gen diven, diven an fini, l ale avè yo. Donk, se te konsa sa te ye. Donk, nou espere ke diskisyon pete lòske yo goute ven, yo goute ven Jezi bay la. Diskisyon pete. Nèg yo di konsa ke, yo di ou fin sèvi nou bann vye diven san gou. Alelouya. Men, ou konnen, youn nan eksperyans, chak fwa m ap preche mesaj sa, m di ke m ta renmen la pou te goute diven Jezi te fè a. Èske nou la? Nan sa sanble a 100% pirifye, bon bagay. Bagay byen lejè nèt, bagay nòmal nèt. Lapè avèk nou, legliz. Nèg yo di konsa ke, ou fin fè nou bon bann vye diven, bagay san gou. E kounya, li di, ban m goute, m bwè. Li di, waw! Mezanmi, gad yon diven. Se kounya gen diven. Alelouya. Premye diven ki te genyen an, se lòm ki fè yo. Men dezyèm diven ki vini an, se Jezi de Nazarèt ki fè l. E tout sa Jezi fè pa ka pa bon. E sa fè te gen diskisyon de sa e diven Jezi te fè a. Ou jwenn favè dans le monde, e pa sa? Ou jwenn favè dans le monde, ou jwenn manje dans le monde. Ou jwenn fanm dans le monde, ou jwenn gason dans le monde. Men pa Jezi ap toujou pi bon. Lapè avèk nou. Lapè avèk nou, kretyen. Pa Jezi yo toujou pi. E sa vle gen anpil nèg la, l fin fè vagabon dans le monde, li di, bon, m pral konvèti pou m jwenn yon kretyèn. Lapè avèk nou. Paske l di moun ki kretyèn yo, yo pa pral nan bal, yo pa pral nan, se yon kretyèn pou m gen nan men m. Tout vagabon ta renmen gon bon moun nan men l. Men si w se vagabon tou, e de bon t fè bonbon, ou pa ka vagabon epi w bezwen pou yon bon moun nan men w non. Lapè avèk nou, legliz. E Jan di tout moun ki goute l, li konn sa. E pa sa? Depi w goute Jezi, li bon. Alelouya. Mirak sa a manifeste la gloire de Dieu. E avan m tèmine mesaj la, m ap mande w kiyès ki bakòp ou. E nan fèt la, moun yo te gen Jezi kòm bakòp. E kiyès ki bakòp ou menm? Pa konte sou lòm. Ou k ap chache lòm kòm bakòp ou, lè w gade l rale kò l. Amèn. Pa konte sou pèsonn moun sou latè. Konte sou Letènèl dèzame. Oke? Paske ou ka konte sou manman w, manman w mouri, ou ka konte sou papa w, papa w mouri. Nan tan grangou, m pral ba w eksperyans avan m fèmen. Nan tan grangou, Nan tan grangou, men sa pou fè. Si Amerika ta twouve l nan kafou kote pa gen manje Amerika, kote ke pa gen anyen Amerika, e dlo ki genyen, pran dlo a. Swiv mwen byen. Priye sou li. Menm jan ou wè Jezi te fè dlo a tounen diven an. Si pou grangou sa pa touye w. Depi ou fin priye sou dlo a, ou mande Letènèl pou l met manje, pou l met pwason ladan l, vyann, salad, tout bagay ladan li. Epi, par la foi en Jésus, ou mande tout sa ke ou ta renmen manje yo. Ou priye sou dlo a nan tan grangou a. Alelouya. Depi priyè monte, gras desann. Depi ou bwè dlo a, tout bagay sa antre anndan vant ou. Lapè avèk nou. Paske m ap di w, c'est le Dieu de l'impossible. Tout sa ki enposib avèk mwen menm, avèk ou, li posib pou Letènèl dèzame. Donk, m ap di nou, nan fèt, nan pwochen fèt w ap fè a, nan maryaj ou pral fè a, nan fiyansaj ou pral fè a, nan biznis ou pral ouvè a, nan bagay yo ou gen pou fè a, pran Jezi kòm bakòp. Envite Jezi. Amèn. Mete Jezi devan. Timoun yo pral nan kolèj. Met Kris devan. Ou pral marye. Met Kris devan. Ou gon wout ke w pral fè, ou pral kouri plizyè avyon, ou pral fè eskal plizyè kote pou al nan yon peyi pou vwayaj la. Lè w fin regle biyè davyon, lajan pou vwayaje, mete Kris nan vwayaj la, lapè avèk nou. Kèlkeswa sa w ap fè, mes bien-aimés, don't forget about that. Mete Kris, put God first. Mete Letènèl an premye. Epi w a wè laglwa Bondye. Que la paix de Dieu soit avec vous tous. Mete Jezi an premye. Mete Jezi an premye. You put God first in your life.